Bonjou, bonswa, tout fanatik Monde TV 509. Se yon plezi, ankò yon fwa, pou n ansanm avè w, pou n prezante w aktyalite jounen an. Anie Alerte, tout moun konnen, se yon atis ki trè popilè, jodi an ki revòlte pou fason ke yo trete bòs yo sou kanal lan. Donk, Anie Alerte ki fè anpil deklarasyon, li menm ki pwomèt anpil bagay. Donk, n ap kite w, n ap kite w swiv videyo a, n ap kite w tande e deklarasyon Anie Alerte ki pwomèt anpil bagay. Donk, jis rete branche, ann swiv ansanm. Te gon moun ki te rele m. Moun nan di m konsa, O Ani, w ap gate bòs yo, ki bagay pou w ap ba yo manje, fò w ap ba yo manje a vyann, si w ap ba yo chokola pen, fò w mete manba nan pen an, si w ap ba yo spageti, fò w mete òtdòg nan spageti a, fò w mete zonyon, lakay yo pou yo pa jwenn bagay sa yo, se jis bouyi manje ba yo manje. M di non. M di sa w wè y ap fè la jodi a, yo te gen dwa chita lakay yo, paske anpil fwa, lè w chita lakay ou manje yon diri blan ak fyète ak madanm ou ak pitit ou ak mari w ak pitit ou, ou pa gen ankenn rezon pou w ta manje lavyann paske w deja gen madanm ou ak pitit ou ki bò kote w k ap di w ke yo renmen w. E anpil fwa yo pa oblije di w ke yo renmen w. Men lè w gade nan zye yo, ou konnen ke yo renmen w. Avèk ou menm ki leve al anba yon solèy cho, w ap leve pikwa, w ap leve pèl, w ap travay di pou konstwi yon kanal pou yon peyi. Yo p ap fè l pou tèt yo. Yo p ap fè l pou yo sèlman. Y ap fè l pou yon peyi. Se pou le peyi. Se un combat collectif. Se une bataille collective. Se pa yon bagay y ap fè pou tèt yo. Se yon bagay y ap fè pou peyi. Jounen jodi a, si yo pa t konn manje pan lakay yo, si m jwenn mwayen pou m ba yo pan, se pou m ba yo pan chak jou. Paske lè Grann Dede Bazil te konn ap fè manje pou Janjak Desalin ak twoup li yo, anpil fwa Janjak Desalin pa t konn jwenn yon goud, pa t konn jwenn kòb, pa t konn jwenn manje pou l bay Dede pou Dede met sou dife. Nou konn sa Dede te konn fè? Dede te konn al chèche, al ravitaye pou l pote manje sou dife a paske l konnen sa sa vle di lè yon gason ap travay, lè yon fanm vanyan ap travay. Pou jan moun sa yo ap travay la, kounye a pou ou menm jodi a pou w kreye yon pòs, pou kreye divèsyon, pou fè konprann ke mwen p ap bay manje. Se pa vre, mwen bay manje chak jou, e se si mwen bay manje 2 fwa pa jou. E si demen, yo deside yo di m, Ani, nou pa vle manje yon fwa pa jou ankò, nou pa vle manje 2 fwa pa jou ankò, nou vle manje 3 fwa pa jou, mwen m ap ba yo manje 3 fwa pa jou. Depi yo ekri m, yo mande m manje 3 fwa pa jou, m ap ba yo manje 3 fwa pa jou. M te konn bay manje 7 jou. Gon lè ki rive, gon manm nan komite a ki di ke nou pa bezwen bay manje 7 jou ankò paske lè dimanch bòs yo pa travay, n ap bay manje 6 jou. Ok, m rele Tamara, m di Tamara, nou pa bezwen bay manje 7 jou ankò, n ap bay manje 6 jou paske bòs yo pa travay 7 jou. Lè yo vin rele m, yo di m bòs yo rekòmanse travay 7 jou. Ou konn sa m fè? Mwen te sou live Tizo le spécimen. Mwen rele Tamara, mwen di Tami, bòs yo rekòmanse travay 7 jou ankò, m pa bezwen konnen, m konnen nou te pran, paske sonje gen nan yo, gen nan medam ki vin fè manje yo, se Derak yo sòti, se Opèch yo sòti, se Okap yo sòti, Pòtoprens yo sòti. Timoun Derak yo te mande m on jou, kòm yo di, Madam Ani, kòm lè dimanch nou pa fè manje, èske nou ka al wè fanmi nou lè dimanch? M di oke, samdi aprèmidi a 3 zè, depi nou fin bay bòs yo manje, nou mèt ale al wè fanmi nou dimanch, lendi maten bonè tounen pou nou vin fè manje. M pa ka itilize menm moun ki te kont pèp la, ou pa ka ap krache nou plat aprè pou ap di m ke w ap tiye w ap tiye vè nan vant mwen. Jamè! Menm jan mwen menm tou, mwen konnen mwen gen diyite m, mwen gen wont mwen, mwen gen onè m ak respè m pou m leve kanpe. Yo menm tou, leve maten chak jou a 5 è di maten, san espwa konnen ke ki kote y ap touche ak ki kote yo p ap touche. Yo pa menm konnen nan fè kanal la si yo p ap pete fyèl yo, si yo p ap mouri, si sòlda ameriken p ap vin tire bal sou yo. Men yo kanpe yo goumen. Men at least, demen si Dye ve, pitit yo, jenerasyon de jenerasyon, ou konn sa y ap di, y ap di papa m te goumen, manman m te goumen pou fè kanal sa jodi a. M ap manje manje sa ak fyète. Se m ap manje manje kanal la pote ak fyète. Se menm jan mwen menm tou. Manje m ap ba yo jodi a. Demen si Dye ve, lè kanal la pral, lè kanal la pral, lè yo pral, lè yo pral, kòman ou konn di mo sa? Lè kanal la fini, yo pral fete kanal la, m ap chita. M ap bay chak grenn bòs eksplikasyon. Men kiyès ki te ba yo manje, men kote manje a te sòti, men kijan manje a te fèt. E mwen tèlman respekte yo. Lè Tizo vin di m ke yo rekòmanse travay 7 jou, mwen rele Tamara, m di Tamara, èske nou konprann batay sa nou foure kò n ladan l lan? Li di m wi. Wi Ani, nou konprann e nou kanpe avè w ladan l. M di, nou p ap ka al lakay nou ankò lè samdi swa, paske bòs yo retounen fè manje, retounen travay lè dimanch. Sa n ap oblije fè, n ap oblije fin fè manje dimanch aprèmidi, n al wè fanmi nou, lendi maten nou tounen. Li di m, ok, pa gen pwoblèm. Lè jou, premye jou dimanch pou y al retounen fè manje pou 7 jou ankò, li rele m, li di m, Madanm Annie, gon lòt moun wi ki fè manje, ki pote manje lè dimanch. Lè dimanch, chantye a gen anpil manje wi, nou pa oblije pote manje. Ou konn sa m di? Ban m pale a Tizo. M pale a Tizo, mwen konnen ke se vrè ke gen lòt manje, paske mwen m pa nan konpetisyon ak pèsonn. M pa nan konkirans ak pèsonn. S on batay peyi n ap fè. Se tout Ayisyen. Si pou mwen, si nou tout te ka pote manje chak jou, m pa bezwen non m site. Depi yo manje, se sa ki enpòtan pou mwen. Ou menm ki fè pòs la ki di ke bòs yo ap travay san manje, poukisa w pa fè manje pou pote pou yo chak jou? Poukisa w pa chèche manje pou pote pou yo chak jou? Paske ke manje pa m m ap bay chak jou a, li pa ase. Lè moun ap leve mòtye, lè moun ap, wi cheri, m ap vin rete Ayiti, m regle sa deja. Lè moun ap leve mòtye, moun nan bezwen anpil manje. Si ou ka pote manje, m pap fè konpetisyon. Gon madam, m pa menm sonje non l, on bèl ti madam k ap viv Ozetazini, li pa menm pale bon kreyòl menm. Mwen tèlman renmen fanm sa, mwen kwè l rele Berthude, Bertrude, m pa sonje non l. Al, semèn pase l sot pote siman nan kanal la. Mwen renmen l ak tout fòs mwen. Nou konn poukisa m renmen l ak tout fòs mwen? Paske li fè travay mwen mwens. Pandansetan ke l pa menm pale kreyòl, s on timoun ki fèt Ozetazini, l ap ede m nan travay mwen, paske mwen sa se travay pa m. Se angajman pa m. Men li deside mete men l ladan l. L ap chèche lajan menm jan avè m pou l pote manje nan kanal la. Mwen menm moun sa yo, se de moun ke m renmen, se de moun ke m adore. Se de moun ke lè m rankontre avè yo, nenpòt kote m rankontre avè yo, se gwo akolad, se gwo lanmou m ba yo. Paske, at least, yo pa chita pale di, oh, ou ta sipoze fè sa. Men yo mete men yo nan pat la. Petèt ke demen, on moun tankou Madam Berthude, ki jan l rele a, li gen dwa pa menm, li pa gen dwa pa janm gen chans pou l jwi de Ayiti ke l ap reve a. Mwen menm tou, m gen dwa pa janm gen chans pou m viv de Ayiti ke m ap reve a. Men pitit mwen, pitit mwen ap fè, ap viv Ayiti ke m ap reve a. M gen 3 timoun. 3 pitit ke mwen genyen jodi a yo. Yo menm, se 2 ti mesye m ye, se Ayiti yo te fèt, se Ayiti yo leve. Sa vle di ke yo menm, y ap toujou, jiska prezan yo Ayiti, m poko ka rantre yo. Paske m ap travay sou koze papye yo, se adopte m adopte yo. Timoun sa yo, lè yo tounen nan peyi a, paske lè yo fin etidye isit, se lakay yo pou yo tounen pou y al bay sa yo sot etidye a. Ou pa konnen konbyen mesaj, konbyen, se mwen menm pou kont mwen nan batay la. Lè w achte yon mayo nan men m, kounye a nou fin pale de bagay manje pou m ta di ke se de manti. Anvan m fini nan bagay manje a, ban m repale de lòt koze ankò. Èske nou konnen Tamara ki se responsab manje nan Wanament? Èske nou konnen li te fon, li te fon aksidan? Ok li fon aksidan lale se lopital li te ye tout pyel kraze jenoul kraze ponyèt li kraze lèm rele Tamara m di Tamara pou kalite aksidan sa w fè a ou on lòt pou kalite aksidan sa w fè a la ou mèt pran 2 semèn lòt medam yo a kontinye fè manje a li di madam Annie non li di m pap pran 2 semèn li di map tann mis la fin panse map brè map bwè medikaman li di m pral chita bò kote medam yo ap fè manje a menm si se magi a m ka kale menm si se sèl la m ka lonje bay ma prale map kontinye batay la. Paske batay sa wap mennen jounen jodi a se pa batay pa w li ye sèlman, se batay pa nou tout. Mon TV 509 remèsye w dèske w te rete branche pou swiv deklarasyon atis lan. Donk nou swete ke w abòne avèk paj la, nou swete ke w kòmante, ou pataje l pou lòt moun ka gen aksè avèk enfòmasyon. Donk se yon plezi, n ap swete w bòn chans, a la pwochèn.